Bonjour Haïti, bonjour le monde. Ke Bondye kapab beni nou maten an. Nou beni non le Seigneur Jésus pou gras li, pou mèvèy li, pou privilèj ke li akòde nou, pou nou kapab maten an, vwa nou ka rive nan studio a e retransmèt nan lemond. Maten an nou gen yon sijè ki trè enpòtan e ki d'actualité, qui est le pardon. De nos jours, il n'y a pas que les assemblées religieuses, les chrétiens qui parlent de pardon, mais même les professionnels en psychologie, yo trete padon e yo menm gen tretman à cet effet pou yo konseye, ankouraje pasyan yo a padone moun ki te ofanse yo. Donk, si sur le point scientifique, le pardon se yon gwo terapi, ebyen, sur le plan spirituel, se yon ak liberatris. Lè ou kapab libere de resantiman ou, lè ou kapab libere de hèn an padonnan yon moun ki te fè w mal, ebyen, ou libere, ou geri e ou aktyèlman ou lib. Nou gen yon tèks, tèks la di nou, Si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père céleste ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Mes frères et sœurs, Bib la pale de ofans. Ofans, se lè ou blese yon moun, lè ou fè yon moun yon bagay e ki blese l, ki fè l mal. Donk, Labib ankouraje nou pou nou padone moun ofans yo. Men nan Matye 7, vèsè 2, gen yon lòt tèks m te vle asosye avè li, ki di, Car on vous jugera du jugement dont vous jugez, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Anpil moun ap chèche benediksyon, anpil moun ap chèche padon nan men Bondye, men ofon, yo menm yo pa janm twouve nesesite pou yo padone. Maten an, Jezi ba nou yon avètisman ki yon ti jan siprenan e menm etonan pa rapò avèk le pardon. Poukisa? Ebyen, mes frères et sœurs, kategorikman, lè nou refize padone, gen twa eleman ki rantre an je, gen twa eleman krisyal, m ta di, ki antre an je. Se eleman la, premyèman, nou inyore pwòp eta pechè nou. Lè nou pa vle padone, se ke nou inyore ke nou menm tou, nou se pechè e ke nou bezwen padon. Dezyèmman, nou inyore bezwen nou, bezwen de la grâce divine. Or, mes frères et sœurs, ki moun ki ka ale o syèl? Ki moun ki ka viv la gloire de Dieu? Ki moun ki kapab gen espwa pou l reviv ankò aprè lamò si li pa resevwa la grâce de Dieu sou lavi li? E twazyèmman, nou minimize pwisans padon. Wi, m te di o kòmansman, menm lè syantifik ap preskri moun le pardon. E nou menm kretyen, donk le pardon, li gon pwisans ladan l, yon pwisans liberatris, li gon pwisans de gerizon ladan l. Donk li gon pwisans osi de byennèt entèn ladan l. Donk le pardon, li vrèman enpòtan. Frè avèk sè m yo, pandan n ap pale de padon, padon ke nou bay frè nou yo avèk sè nou yo, pwochen nou yo, li pa yon konsekans dirèk de padon ke Bondye ban nou, men li gen yon rezilta enpòtan. Lè nou jwenn nan Efezyen chapit 4 vèsè 32, kote ke otè a, li ankouraje nou. Li ankouraje nou pou nou bay padon nan dimansyon ke Bondye li menm li bay padon. Tèks la di, Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Donk, mes frères et sœurs, fòk nou padone, fòk nou bay padon, paske Dye padone nou an Kris. Sijè padon, mwen gen plizyè ane m ap fè etid sou padon. M toujou jwenn kesyon sa a, e kèlkeswa asanble a, ke asanble isit, ke asanble aletranje, ou toujou jwenn kesyon sa a. Èske padon se bliye? E gen moun, depi w kòmanse pale de padon, li konn menm leve, li kite sal la, paske l di, mwen menm, gen bagay moun fè m, mwen p ap padone l. An nou panse yon segond, ke si Bondye te di, gen bagay ou fè, li p ap padone w, kisa w t ap ye jodi a? Kote w t ap ye jodi a? Èske w t ap moun ou ye jodi a? Donk, mes frères et sœurs, dèfwa li difisil pou akòde le pardon, vwa menm enposib, gen de bagay moun fè w. Men si w kontinye wè padon du point de vue humain, ebyen w p ap padone. Men si w wè padon nan pèspektiv Bondye ki padone w e ki plen damou e ki mande pou fè l an retou, w ap fè l. E menm lè ke li pa ta fasil, men ou bezwen akwoche w a tout sa Bondye di, paske tout sa Bondye di se laverite, e tout sa Bondye di se yon benediksyon pou lavi nou. Li pa fasil sèt, men avec Dieu nous ferons des exploits. E souvan fwa lè nou pale de avec Dieu nous ferons des exploits, nou konn panse ke se lènmi nou yo. Se ènmi fizik nou yo, moun ki pa vle nou pase yo, se avèk yo nou panse. Men m ap di w pi gwo ènmi ke nou genyen, se ènmi espirityèl yo, andikap espirityèl yo, ki anpeche nou priye, ki anpeche vwa nou rive devan le trône de Dieu. Ò, Bib la di nan Ezayi 59, li di konsa ke nou priye, nou priye, men Letènèl pa two kout, zòrèy li pa two di pou tande nou. Men ce sont nos péchés. Donk, peche ke nou fè an refizan padone, se peche nou yo ka anpeche ke Bondye tande nou. Se pa lènmi nou yo. Okontrè, lènmi nou yo, yo kapab yon boustè pou nou ale devan Bondye. Men peche nou yo, refi de padon nou yo, ka anpeche vwa nou rive devan le trône de Dieu. Men frè e sè, li ka difisil, e menm pa, menm enposib. Men avèk Dye, nou kapab avanse. Donk, n ap fini meditasyon maten an avèk kout priyè sa a. Senyè Bondye, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non w, nou rann ou aksyon de gras, ou sèl ki merite. Nan minit sa a, nou dezame. Ou mande nou pou nou padone, e se yon obligasyon li ye pou nou padone. Men dèfwa, wi, Pè, li difisil, li trè difisil, an swivan edikasyon ke nou te resevwa, swivan fason ke nou grandi, swivan sa nou andire nan lavi nou. Men nou konnen pa gen anyen ki enposib avè w. Piske w mande l e w fè pwovizyon, Senyè Dye, pou tout sa w mande. Men maten an, beni oditè nou yo. Touche kè nou, Senyè. Aprann nou a padone. Aprann nou a padone. Aprann nou enpòtans padon, valè padon. Aprann nou nesesite, Senyè, non sèlman pou nou jwenn padon, men pou nou bay li tou. Pè, se priyè sa nou adrese avèk ou maten an, o non de Jezi.